Bonswa, bonswa tout moun, se avokat Rolandi Joseph Adolphe, epi videyo sa se pou tout moun k ap fè azil san avoka. Epi fòk m fè w chonje, si ke ou isit Ozetazini anba pwogram Biden e ou gen TPS, silvouplè konnen ke ou ka pou kalifye pou azil. So, si ke ou poko fè yon azil, silvouplè wè avèk yon avoka pou ede w avèk sa. Limèt ke ou gen plis ke 1 an andedan Ozetazini, ou ka pou toujou kalifye pou azil anba kèk eksepsyon. So, silvouplè, si ke ou pa gen lòt dosye, li reyèlman enpòtan pou ke ou aplike pou azil ou. So, gen yon nouvo policy ki tonbe nan semèn lan, avril 11, ki fèk pase a, k ap atake azil. Rezon ke policy sa ap atake azil, se paske li bay jij otorizasyon pou ke yo dismiss, sa vle di fèmen azil ou, si ke lè yo li aplikasyon an oswa deklarasyon epi yo wè pa gen sifi de lwa nan azil ou, pa gen sifi de enfòmasyon ki pou fè azil la kalifye pa lalwa, yo pa menm ap bezwen ba w yon tribinal pou ke ou menm w al defann ou a temwayaj ou devan jij la. Jij la kounye a gen otorizasyon pou yo sèlman pran desizyon san ou menm. San ou menm. Sa reyèlman danje paske isit Ozetazini, nan konstitisyon nou, nou genyen sa yo rele due process, the right of due process. Sa vle di yon jij pa ka fè yon desizyon sou yon dosye yon moun san ke moun sa pa defann tèt yo, san ke moun sa pa di istwa pa yo nan temwayaj pa yo. So, policy sa retire dwa sa nan men moun k ap fè azil. So, sa reyèlman enpòtan pou ke ou konnen sa k ap pase, paske si ke kounye a, se pa yon avoka ki voye azil la e ki ka voye yon bon azil pou ou, ou gen yon bon chans ke w ap tann dènye dat court ou, epi yo fèmen azil ou, ou pa gen azil andedan, ou pa gen dosye andedan imigrasyon Ozetazini. So, nan videyo sa, m konnen anpil nan nou ka pou pa genyen avoka, pou rezon ke mwen menm pa konprann, nou pa pran avoka, men m toujou vle pou ke ou voye yon bon azil andedan pou ke ou ka gen pli bon chans posib pou ke w al devan jij pou ou esplike jij la istwa pa w la. So, nan videyo sa, m ap pale de sa ki reyèlman enpòtan pou ke ou mete nan azil ou, pou ke jij la, lè yo gade azil ou, yo ka kontinye avèk case la pou ou menm. Nimewo 1, fòk ke ou moutre nan aplikasyon azil ou ke ou gen yon vrè pè de pèsekisyon. Ou sove Ayiti, paske si ke ou te rete Ayiti, pèsonèlman, gwoup ki t ap pèsekite w la te ka touye w oswa vrèman domaje w. Se sa k fè ke ou sove, ou sòti de Ayiti, ou gen pè de pèsekisyon. Oswa lè w te Ayiti, ou pa t gen yon pè de pèsekisyon, men kounye a, ou vin genyen yon pè de pèsekisyon ke si Ozetazini voye w bak ale Ayiti kounye a, ou pè pou lavi w. Ou pè ke si ke w retounen Ayiti kounye a, wi, ou ka mouri pou jan sitiyasyon, jan kondisyon Ayiti ye a, wi, ou ka mouri oswa reyèlman domaje tèt ou, si ke yo voye w retounen Ayiti. So, fòk ke ou moutre yon pè de pèsekisyon ki pase w, ki ap pase w, ou ki pral pase w nan future a. Nimewo 2, pèsekisyon sa pa ka sòti kenenpòt kote, li dwe sòti nan senk kote sa yo, pou senk rezon sa yo. Rezon nimewo 1, politik ou. Y ap pèsekite w paske politik ou. Nimewo 2, relijyon ou. Nimewo 3, ras ou. Nimewo 4, nasyonalite w. Oswa nimewo 5, yo rele l social group. Se nimewo 5 la, w ap bezwen yon avoka pou avoka ka fòme yon social group, yon gwoup de sosyal ki konn jwenn pèsekisyon, pou nou wè si ke ou pa kalifye nan lòt kat yo, politik, relijyon, nasyonalite, ras, pou nou wè èske ou ka kalifye anba social group. Se sa k fè li enpòtan pou ke ou gen yon moun ki reyèlman ka ekri yon deklarasyon pou ou lè ke w ap pale istwa w, pou yo wè nan ki kategori ke istwa pa w la ap kalifye pou azil la. So, azil la, li pa ka sòti de, oh, moun sa bezwen tè, m gen yon tè, kounye a yon gwoup vle tè m, epi kounye a y ap pèsekite m pou tè m. Non, tè pa t youn nan gwoup sa yo. Chonje senk gwoup sa yo, se nan youn nan senk gwoup sa yo ke pèsekisyon lan dwe sòti. Nimewo 3, pèsekisyon sa dwe sòti de gouvènman. Li p ap sòti de fanmi w, de zanmi w, non, l ap sòti de gouvènman, oswa l ap sòti de yon gwoup ke gouvènman pa ka kontwole, oswa gouvènman pa vle kontwole. Pou nou menm ki Ayiti, tout bandi sa yo Ayiti, yo se yon gwoup ke gouvènman Ayiti, lapolis Ayiti pa ka kontwole. E nimewo 4, dènye bagay ou gen pou moutre nan aplikasyon azil ou, se ke pa gen lòt kote nan peyi a, nan Ayiti, ke ou menm ou ka ale pou ke ou jwenn lapè, pou pèsekisyon lan sispann. Sa vle di, kenenpòt kote w ale, pèsekisyon an ap swiv ou, oswa ou pa gen lòt kote pou ale, ou sèlman gen kay Okap, epi se Okap sèlman ou ka rete, pou egzanp. Fòk ke ou moutre ke ou pa ka ale yon lòt kote. So, toule kat bagay sa yo, fòk ke yo nan aplikasyon azil ou, oswa fè pati deklarasyon azil ou. Si ke ou manke youn ladan yo ki konekte istwa w avèk lwa, then nan nouvo policy sa, jij la ka li l epi yo fè yon desizyon pou yo dismiss azil la. Lè yo dismiss li, sa vle di, ou pa genyen azil andedan court Ozetazini ankò. Ok, kèk lòt bagay m vle di w pou azil ou pi fèm, lè ke w ap ekri istwa w la, fòk ke ou genyen anpil sa yo rele details nan azil ou. Ou pa ka bay yon istwa ki reyèlman jeneral. Pou egzanp, si ke yon gwoup te atake w, ou pa ka sèlman di nan azil ou, yon gwoup te atake m. Non. Fòk ke ou di, li te dimanch maten, pandan m sou wout legliz, gwoup 2Z vini, gen senk ladan yo, senk mesye ki vini, youn avèk zam, de avèk bwa, lòt yo gen wòch nan men yo, e yo kòmanse bimen m, youn ban m yon tabòk nan figi m, m tonbe atè a, lè m tonbe, kounye a y ap ban m kout pye, sa te pase anviwon de 9 è de 45 di maten, apre sa yo tout kouri e yo kite m atè, m panse ke m t ap mouri, lè ke m leve, m wè m te lopital. M pa chonje kiyès ki mennen m lopital, men lè m leve, solèy ki t an desann, epi m lopital, epi eksetera. So, sa vle di ou bay tout detay ki te pase w. Fòk ke ou bay detay de istwa w. Epi se pa detay de pèsekisyon lan sèlman, men fòk ke ou bay detay ke wi, m te vle sòti pou m al rete an yon lòt zòn, men m pa ka rete nan lòt zòn lan paske gwoup sa li tout kote, oswa m pa gen lajan pou m al nan yon lòt zòn. Ba yo detay poukisa ke ou pa ka al nan lòt zòn k ap ba w lapè. Si ke ou te eseye ale nan lòt zòn, li pa bon pou ou, moun yo jwenn ou, di tout bagay sa yo. Bay jij la detay pou yo li l, pou ke lè y ap li l, si ke yo fèmen zye yo, se tankou yon fim k ap pase, paske tèlman ou bay detay, lè ke l ap li l, l ap wè egzakteman sa ki te pase w. Apre sa, si ke ou genyen evidence, tankou dosye ki pou sipòte sa ke ou ekri a, voye evidence sa yo avèk aplikasyon lan. Èske li nesesè pou ke w genyen evidence? Non, li pa nesesè. Azil ou ka pase san evidence depi jij la kwè w, paske se ou menm ki evidence azil ou. Si jij la kwè w, epi pa lalwa ou gen tout sa yon azil dwe gen ladan, wi, l ap pase san evidence. Men si ke ou genyen, l ap sèlman kore sa ke ou di a pou ke li fè aplikasyon an pi strong. Evidence ke ou ka voye, se si ke te gen moun ki te temwen, moun nan ka ekri lèt de sa ke yo menm yo te witness, yo te wè, ki kore istwa pa w la, oswa si sa k te pase w la te nan jounal, si ke ou gen jounal la, oswa si ke ou te al nan lapolis e yo te ba w yon rapò, rapò a, oswa si ke yo te ba w kout bal nan, epi bal la te fè tou nan rad ou, si ke ou gen rad sa, etc. Kenenpòt sa ke ou ka voye avèk aplikasyon pou kore sa ke ou esplike nan deklarasyon lan, l ap bon pou azil ou. Ekoute m nan pati sa, pou tout moun ki te pase Chili, oswa Brezil, oswa nan lòt peyi, ke peyi sa yo te ba yo kat rezidans, l ap reyèlman enpòtan pou ke yon avoka defann ou, paske se plis enfòmasyon pou ke ou mete nan aplikasyon azil ou. Premyèman, se tankou doub azil w ap fè. Se pa tankou non, wi, w ap fè doub azil. Paske tout sa pou pwouve pou Ayiti, fòk yo pwouve l nan peyi Chili ou Brezil. Sa se youn. Nimewo 2, si peyi sa te ba w kat rezidans, se tankou ou pa kalifye pou azil. Paske Ozetazini ap di w, well, wi, ou te gen pèsekisyon Ayiti, vre, men yon lòt peyi, Brezil oswa Chili, aksepte w. So, ou pa bezwen Ozetazini ba w pwoteksyon, ou gen yon lòt peyi ki ba w pwoteksyon. Kounye a, fòk ke ou menm, oswa si ou gen avoka, fòk ke avoka w la defann ou pa lalwa nan eksepsyon ke si ke lòt peyi ba w kat rezidans, ki eksepsyon pou ke ou pwouve, pou ke jij la ka di, ok, li mèt ke yo te ba w kat rezidans ou, kat rezidans sa pa t yon vrè kat rezidans, paske ou te toujou gen pwoblèm de diskriminasyon, oswa rasis, etc. Jan avoka w la ap defann ou, pou ke ou kalifye anba eksepsyon sa yo, pou ke si ke ou kalifye anba azil, pou jij la pa voye w back nan Chili oswa Brezil, ke ou jwenn azil ou pou rete andedan Ozetazini. So sa vrèman enpòtan pou tout moun ki te pase lòt peyi yo, silvouplè, pa reprezante tèt ou. Kounye a, kisa pou fè si ke ou voye yon azil ale epi kounye a yon jij dismiss li paske li pa gen sifi de enfòmasyon? Premye bagay, pran yon avoka touswit, si ke ou pa gen yon avoka, pou ke nou challenge, sa vle di bay defi, desizyon ke jij la pran. Epi pou nou wè ki kote ke aplikasyon pa sifi pa lalwa pou ke nou ka korije sa touswit pou, paske ankò yon fwa, l ap reyèlman enpòtan pou ke ou jwenn tribinal pou yon jij ba w yon chans pou ke ou defann azil ou, pou ke ou menm ou bay jij la temwayaj pa w, e se nan temwayaj ou pou jij la fè yon desizyon sou azil ou. Sa pli enpòtan epi l ap pli bon pou ou menm. L ap ouvri plis opsyon pou ou menm. Ok, so, pèp mwen, nou wè ke administrasyon sa fè tout bagay, prèske tout bagay pli difisil, men n ap kontinye travay jan ke n ap travay la, epi n ap kontinye priye pou administrasyon, pou ke Bondye ka pale avèk yo nan kè yo pou nou menm imigran ki isit. M swete ke videyo sa te ede nou. Si ke li te ede w, si ke ou gen zanmi, fanmi ki nan menm sitiyasyon, silvouplè, voye l ba yo pou yo konnen si ke y ap fè azil yo pou kont kò yo, kisa pou yo mete nan azil yo. Paske now, kounye a, more than ever, m pa konn jan m di sa. Kounye a, li reyèlman enpòtan ke lè ke n ap voye yon azil, ke azil la genyen lwa legal ladan, epi se yon bon azil ki reyèlman fèm li ye. Ok, so non m se avoka Rolandi Joseph. Alò, si ke nou gen plis kesyon, silvouplè rele biwo a, mwen menm avèk Lovely toujou live chak dimanch, 7 è pou 9 è sou TikTok la avèk YouTube. So, si ke ou gen kesyon, ou ka vini nan live la. M swete ke nou pran pou ke nou reponn kesyon. Ankò yon fwa, pase yon bòn nwit. Ciao.